Alo manman, m pa Ayiti, men m jis fè sa pou m remèsye w pou tout sa ke w fè pou mwen. An, manman, mèsi ou pa pou yon jou, men m jis pwofite okazyon sa. Men tout glwa pou Bondye ki te ba w motè kamyon sa. Manman m fè plis ke 3 jou lopital ak yon tranje, koz yon ti gason ki nan vant li ki met vi l an danje. Aprè m fin pran nesans, tout moun ap swete m byenveni, pandan lougawou gentan sou do to l ap tann vyann nan vini. E la tou, manman m pral rekonèt ki moun lavi ye. Sa rèd anpil lè timoun poko gen lespri l ap kriye. Nan epòk sa, solisyon n se te kay ougan. Mache moute desann, men se lè Bondye bay ou pran. Aprè tout taktik lougawou pa pran m, yo ba l pote non. Fè konnen l konn manje moun, gad yon chay yo ba l pote non. Aprè m yo te fè l konnen l p ap fè lòt pitit ankò. Lè m gen 15 an li pouse youn, yo ba l lòt kritik ankò. An, mèsi pou ou papa, paske w te asepte ke m se pou ou. Ou pa t vire do ba li, ou te asepte ban m sekou. I love you. Love you mama.